Salut mes amours, kòman nou ye? Izo Aktyalite antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Jan nou kapab wèl nan tit la, nou pral pale de bandi Izo avèk Blondedy epi mennaj li a, D-Perfect, ok. E nou pral wè kote, nou pral tande kote e bandi Izo bay Blondedy defi antre Ayiti poutèt bagay bòz sa yo tap fè a. Map kite nou swiv videyo a, pa bliye abòne si w poko fè sa, banm yon pous anlè, yon like, epi pataje videyo a. Enjoy! Gen moun misye ap frape, m pral bezwen moun sa yo. Ou konn sa k fè m di m pral bezwen moun sa yo? E pa pou asosye m non. Egzanp, Blondine la, m tande k ap fon trip. La, m panse bagay tout bon, pandan m panse D-Perfect pran kou, Epi m tande e bòz. M konnen bòz e rastaman ki gen bòz nan menl mwen menm. M pa nan bagay sa. Ou wè depi e bòz kòm si e talè, sou moun. Tande koupe pawòl ou, m ta pral mande w si w pa gon ou pa gon brikè la, m ta limen bòz sa. Bòz la mouri la wi. Ok. E rastaman ki gen bòz nan men yo. Ou wè imedyatman e trip y ap trip sou moun, kòm si y ap fè teyat sa yo. Epi e pa bagay serye. Nenpòt kote Blondine ye oubyen D-Perfect oubyen lòt ti blanch mwen an. M pral pran yo, y ap ban m sa, poukisa y ap trip sou mwen an. Oh, pandan m konn yon bagay serye l ye, epi y ap trip sou mwen, y ap ban m repons, m ap fè yo kite. Ou wè Jimmy Danger, ou wè Jimmy Danger, l la pou l pale tout pawòl. L ap fè, depi l konn bagay la, li lage l. Mwen menm menm m pral pran yo menm fò yo ban m esplikasyon. Ou wè Jimmy Danger ap devwale yo, mwen menm m ap pran yo fò yo ban m esplikasyon. An, kòmsi la, m wè yon dènye videyo. M wè yon videyo kote y ap goumen, kot D-Perfect bagay pran blan, e polis vini, e mwen k ap sèvi polis. Depi e fake li ye, ou wè depi e fake li ye, moun, fò yo, bon, fò yo tcheke m. Depi yo pa tcheke m, fò yo tcheke m pou yo di Izo, E ou k atis mafya peyi a, men tèl bagay, men tèl bagay. Ou wè depi yo pa tcheke m, piga yo vin, depi yo vin Ayiti, m ap tcheke yo. Men aletranje tou, m konn aletranje wi. Kòman w wè, kòman w wè, kòman w wè Trump 16 misye a reprezante? Jan misye pale byen de li. Ok. Ou wè Trump 16 la, ou pa bezwen fè efò pou li. Ou pa bezwen pral dèyè kle, pral dèyè tcheke misye. Depi w nèg gen fanm nan, ou gen chanm 16 la. Paske chanm 16 la li menm, wap wè kle a, fanm nan kenbe l. Ou konn fanm toujou je kale, toujou kòmsi e dèyè kòb, yo dèyè kòb. Sa vle di, kle a, fanm nan kenbe l. Depi w pran fanm nan, kle a tou nan men w. Sa vle di misye, e glas li pral vann nan vil la, kòmsi 18, ou wè 18 frijidè a, l ap vann tout, n ap fè l vann tout. Ah monchè, misye l ap pèdi valè l. Paske pou sa m pral fè nan peyi a, paske fanm misye a la, on flannè tankou m, depi l nèk wè vizaj mwen, li nèk wè m, li tou damou m wi, m pran l wi, m pran l. M pran l wi. Dayè, m bo gason ke misye, m flannè ke misye, m tout ke misye. M tande misye ap pale de 18 mil dola chenn nan kou. Sa pa anyen. Ou wè lò, ou wè lò misye ap pale de li a, tande. Ou pa sou moun ou. Tande, tande, tande. Ou wè lò misye ap pale de li nan kou l la? Ou wè lò sa, e nan kè m ye, e nan kè m ye pou madanm ni. Non, m pa renmen sa w ap di a monchè. Sa mwen chèn 18 mil dola nan kou l misye. Epi se woulib y ap ba l pou y al lage l nan studio. Eh, kisa? Babas, babas. Misye, kòman chèn 18 mil dola epi se bis misye ap tann pou l al nan studio a. Ou pa sou moun non. Oh, Jimmy Danger, e woulib yo ba l pou l al nan studio a. Daprè ou. Epi misye frekan konsa gen 18 chanm kay. Daprè ou, ou panse misye te gen yon machin isi a? M panse misye gen 18 chanm kay. Jan misye pale a wi. Non, gon bagay America, lè w wè w pòv, yo lage w nan yon kay ou pa peye, ou pa fè anyen. E kay sa? Non. Frè Jimmy Danger, an m pran sa pou nou. Bon nèg, gon Jovenel Moïse bò katedral ki monte la. Tande, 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 mwen bon. Misye, li gen, tande, li pa gon bèl fanm nan menl konsa, paske fanm nan m gentan gen foto l, ban m montre nou. Eh, nou vle wè? Èske m mèt montre w, Sebastien? Ba nou wè, ba nou wè, ba nou wè, ba nou wè. Kòmanse yon ti banm tande sa sa l ye, sa l ye? Foto fanm nan. Banm zen an non, give moi le zen. Ou konnen mwen ye la. Oh, tande. Ou pa sou moun non. Misye pa ka gon bèl fanm nan men l konsa, epi pou l pa gen kòb. Misye sanble gen ti mwayen. M ap montre w foto fanm nan. Ansanm a misye. Misye sanble gen ti mwayen. Paske misye pa ka lèd konsa pou l gen bèl fanm sa. Nèg lèd, nèg lèd e kòb ki pou fò gen fanm. Ou achte fanm nan. Ou achte fanm nan. Misye achte fanm nan. Izo. Si e bouch. Talè, m pral pran foto a. Izo si e bouch ou ap di tenten la kounya. Kote misye jwenn kòb sa? Tande. E, Izo, e sa, Samsung nèg la gen papa. W ap moute iPhone, w ap moute iPhone 12 nan live la. E Samsung nèg la gen, ou ka fè djòb moute l wi. Tande pou wè. Wè misye tèlman m gentan mennen ankèt sou li, men ki jan cheve misye fèt. Wè misye? Oh! Oh! Wè lè m te di w, wè lè m te di w se zafè endyen misye ap regle a? Ou bon, ou bon, ou bon yon seri bagay yo konn graje glas yo misye met nan zòrèy li? M pral montre nou dènye bagay. Tande. Men misye a madanm ni a pitit li. Oh oh.